Men ap montre nou lapriyè, mande Bondye, men, e di Bondye sa w vle, e si w mande Bondye yon ti bagay, sa, moun sa yo kote enstwi menm? M gon gwoup, m gon gwoup k ap ban m yon priyè lakay mwen Dèlma. Lè yo rive, yo priye, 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 epi yon lòt moman m tande bon, e prezidan gwoup la di gwoup la kounya, kounya se priyè pa nou nou pral fè. Ou pa ka vin ede yon moun nan lapriyè pou fè priyè pa w. Ki jan priyè pa w la? Se pa moun ou vin ede nan lapriyè? Bon, nou pa konn anyen, gen nèg nou mete chèf gwoup, nou mete, yo pa konn anyen. Ap gaspiye konsepsyon pèp konsa. M te Petyonvil. Pandan m sou chè legliz Mòn Laza, legliz evanjelik, la manne évangélique, epi gon madan pastè ki malad grav. Epi yo vin a nòt la legliz la. Yo di, bon, madan pastè Enock malad grav, nou pral fè yon priyè la pou li. Yo bay yon nèg pwofesè lekòl biblik fè priyè a, se yon pastè misye ye, misye pwofesè lekòl biblik, sa vle di nèg ki ka montre w Bondye. A pa pwofesè lekòl biblik li ye? Gade, gade priyè yon pwofesè lekòl biblik fè. Pandan misye sou chè a, epi yo ba l priye, epi misye di, E Senyè, men yo voye di, madan pastè Enock malad, n ap lapriyè pou li, n ap mande Bondye gras pou li, e Bondye konn sesi, Bondye konn sela. Epi, se pa la pou priyè a non, e pa ri silvouplè. Epi lè l fin fè, lè l fin nonmen non pastè Enock, madan pastè Enock nan priyè a, epi li di, Seyè, ou sonje lè m t ap vin legliz la, m te kite madanm mwen, madanm mwen pa two byen, ba l yon vizit pou mwen tou. Gade m chita sou chè a m twouble. On pwofesè k ap montre elèv diplome gradye ki pa konn ki pa konn sa yo rele lapriyè non. Enben m pa t ka kenbe sajès mwen. Lè aprè lè legliz lage m rele mnje. M di sèvitè ki priyè w fè la? Bon nèg sa si w ba l se pa yon lwil. Yo rele w pou priye pou moun, priye pou li. Sa w bezwen priye pou madanm ou fè? Nèg yo pa konn anyen de Dye. De kondiktè k ap mennen pèp la e yo pèdi.